Move nouvèl guys, nou ka pa janm wè ni Job, ni Ketty, ni Delson, ni Diamant ankò. Jan m di nou li an guys, nou ka pa janm wè timoun sa yo ankò, ni Job, ni Ketty, ni Delson, ni Diamant, daprè sa ke frè Luckson fè nou konnen guys. E frè Luckson di nou tou, tou pwofite gade timoun sa yo, li fè nou konnen tou pwofite nan moman sa, tou pwofite gade yo, paske gon lè k ap rive, gen anpil nan timoun yo nou pral pa janm wè ankò sou rezo a guys. M pral ba nou gade, m pral ba nou tande frè Luckson ki te live. Se vre nouvèl la son nouvèl ki tris li ye, m konnen anpil nan nou l ap touche nou, m konnen anpil nan nou la, gen nan timoun yo nou adikt avè yo. E pase yon bann tan san nou pa wè yo, m gentan konnen li p ap fè nou, li p ap rete nou byen. Sa fè m pral ba nou gade frè Luckson ki te live, k ap eksplike rezon an ki fè gen nan timoun yo nou ka pa janm wè yo ankò. M pral ba nou gade epi koute frè Luckson ki ap ba nou rezon an. E rezon an m ka di se pa yon move rezon li ye tou. E m pa ta swete li pa janm montre timoun yo sou rezo a ankò jan l di l la. Men rezon ki fè l p ap janm, li gen de timoun li p ap montre nou yo, e se yon bon rezon. Paske frè Luckson fè nou konnen ke gen plizyè lòt timoun tou ki gen talan, paske frè Luckson, ti kantite timoun sa yo nou wè l toujou ap montre nou, tankou sa nou plis konnen yo, Job, Delson, Diamant, Ketty, se pa yo sèlman ki nan men frè Luckson. E frè Luckson fè konnen tou, e lòt timoun yo chaje talan tou. A di menm jan gen de timoun nou vin dekouvri talan yo tankou Job, Ketty, Delson, Diamant, Jonaide, e plizyè lòt timoun tou. A di gen de lòt timoun tou fòk yo jwenn chans pa yo pou nou dekouvri yo tou. A di oparavan tankou nou ka pran egzanp, e guys m konnen nou pral di m pale twòp sou videyo a ba nou tande kote frè Luckson ap pale a, m pral ba nou gade, m pral ba nou koute men pran ti pasyans tou piti paske sa m ap di nou an li vrèman enpòtan tou. Paske oparavan menm jan anvan nou te dekouvri Delson, nou vin dekouvri Diamant, e menm Delson a Diamant sa vin pèmèt nou dekouvri Job. Ou wè sa m di nou an guys? A di si frè Luckson te ret konsantre sou Delson a Diamant sèlman, èske nou t ap janm dekouvri Job? Gad kòman nou vin dekouvri Job, gad kòman nou vin renmen Job anpil. Nou renmen Job anpil. E sa m ap di nou, a di fòk gen lòt timoun tou ki gen talan, fòk yo jwenn chans pa yo tou. Fòk yo jwenn chans pa yo. Paske frè Luckson di nou l ap ralanti sou, son ti jan ralanti sou timoun sa yo, nou ka pa wè yo ankò, men m pa ta swete li pa montre timoun yo ankò, paske lòt timoun sa yo ki gen talan deja tou, fòk yo kontinye travay ansanm avè yo, pou yo vin fè plis bagay toujou. Sa ka rive li ka fè yon ti ralanti avè yo sou rezo a, se vre wi, men fòk timoun yo toujou travay. E lòt timoun sa yo li pral fè nou dekouvri a tou, l ap vrèman enpòtan. Bon guys, m p ap fè twòp pawòl anpil, e m pral ba nou gade epi koute frè Luckson ki te live, e k ap eksplike nou kòman ke li pral pran poz avèk timoun yo. E frè Luckson bezwen sipò nou anpil nan moman la tou wi. Li bezwen sipò nou anpil paske frè Luckson gon konstriksyon ke l ap fè nan pati kote medam yo ye a, gen anpil travay ki pou fèt e li bezwen sipò nou tou nan live la, l ap tou di nou sa tou. So si nou ka Zelle li, nou ka Cash App li, l ap vrèman enpòtan pou li. So m pral ba nou gade epi koute frè Luckson ki te live, men avan sa m ap mande nou pou n pa bliye kite yon like sou videyo sa. Epi si nou nouvo sou chanèl Antèn Zen TV a, pa bliye abòne nou, aktive ti klòch notifikasyon an, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout, yon fason pou n ka pa rate okenn news ak okenn videyo ke m ap lage. Kounya la, ann gade epi ann koute ansanm avè m. Tou pwofite gade yo. Wè, tou pwofite gade yo. Paske m di nou nan jou k pral vin la gen timoun nou p ap janm wè nan fondasyon an pou yon bon ti tan. M pa pou di sa m sot di la. Nan jou k ap vin la gen timoun nou p ap janm wè pou yon bon ti tan. Paske m pral woule ekip ki lòt bò a. Pandan m lòt bò a pandan 3 jou la, m tèlman wè timoun ki gen talan. Talan ki pral bò sa. Sa vle di timoun yo pa pral lekòl pandan yon semèn pou n ka fè travay sa. Èske gen moun k ap gade live la ki vle sipòte nan siman, nan blòk, ki vle sipòte nan fè, ki vle sipòte e kòmsi nan lòt bagay? Paske pa gen anyen Bondye montre m pou san rezon. Timoun ap soti jis Dèlma pou yo al lekòl jis Laplèn. Nou vrèman pa santi nou oke lè sa fèt. Peyi a pa bon, e yo konn al lekòl yo pa ka rive, yo oblije tounen. Si w twouve ide a bon, wi li pral mande anpil depans e frè men m di tèt mwen, prefere nou fè depans yo konsa paske kanmenm fò n ta gen bis, nou poko gen bis la, fò n ta gen, jan di se kamyonèt n ap pran pou yo, imajine w pou nivo Bondye ap pase a travay la, ta pase gen timoun ki ki plis ke timoun. Men timoun yo pa timoun ki ta dwe ap flannen moun chak jou monte desann nan kamyonèt. Ok, si gen moun ki vle ede nou, e nou ka pran moun apati de jodi a la, apati de kounye a pandan m ap pale a la, si gen moun ki vle ede, yo ka wè, n ap pran vrèman sal tou, fè yon bèl netwayaj, e nou pral fè espas sa menm jan espas kot mesye yo, kòmsi fè bòs yo rann sa nèt epi fè bèl desen nan mi yo. Ok, si gen moun ki wè ide a bon, si w vle kòmanse rele mwen, èske n ap jwenn 10 moun toujou ki dakò ede? E gon bagay mwen m toujou di nan live yo, ban m ba nou tande yon temwanyaj. Ou ta pale kounye a? Ah, ok, ok. Ah, ok, ok. Ah, men moto a la? Ah, fò n voye l ale. Yes. E jan m t ap di a, m panse sa li vrèman enpòtan. M ap mande moun yo pataje live la. Ok, kenbe m. Pataje souple. E m ap tout bagay. Pataje. Kòm mwen menm vin la. Ok. Pataje, envite yon zanmi, envite de zanmi. Non, bwè a, yo ka di. E moun yo di li ap bon? Wi, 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 monchè, nou si bon. Yes, pa pwoblèm. Wi, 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 m ap kapab. Yes, alò, m ap di moun yo, travay sa, yon travay ki piti. E nou gen gwo temwanyaj ladan, nou mèt kwè m. Men èske nou vle, bon, si nou vle, m ka ba nou tande, m ka ba nou tande temwanyaj. Si nou vle, paske mwen, m te di m pa t ap pase temwanyaj. Ok. Ok. Ban m ba nou tande yon temwanyaj. Gen moun ki panse kòmsi lè n ap fè moman yo. M bezwen 20 moun pou m fini nan live sa, pou m kòmanse travay la. Frè Kola! M bezwen 20 moun. 20 moun fè m kado 100 dola depi w genyen, depi Bondye ba ou. M bezwen kòmanse travay sa a 20 moun. M bezwen kòmanse travay sa a. E Senyè m leve 20 moun devan. Ban m ba w tande yon temwanyaj. Tande. Tande. Yè swa m wè Letènèl fè m vomi yon gwo poupe. Lè m wè yon fi, m ap pale, fi a di m konsa, ou malad ou bagay, kounya m di m konnen m malad wi, kounya m gade m wè m ap vomi, m tankou m ta vle vomi, m al vomi, m vomi yon poupe twal anndan bouch mwen. M di se gras Bondye, m di fò m di w sa paske ou te mete non mwen avè non fanmi m pou mwen nan aksyon de gras. Ah, ok. Si n panse gen jwèt isi a la, e nou konnen. Wi, wi, paske. Si n panse gen jwèt isi a, e nou konnen. E sa pa anyen non. Pandan m la, yo voye yon lòt temwanyaj ankò ban mwen la, m kwè nou gen plizyè. Bon, m gade si m jwenn mesaj la. Lè m ap mande nou sipòte travay sa, e pa yon jwèt non. Ok, frè m, ou mèt ekri wi paske m live wi. Ok. Sa vle di, lè m ap fè travay sa, e pa yon travay jwèt li ye. Ok, e pa yon travay jwèt. Lè n ap di moun sipòte, gen moun ki panse e blag. Men, ban m kouri pran 20 moun avan lè a rive. Ban m kouri pran 20 moun ki anba live sa ki vle sipòte. Ou wè, pandan m la, m pa konn ki timoun sa. M pa konn ki timoun sa ki anba live la. M pa konn si gon moun anba live la ki gon timoun ki malad grav. Fè m konnen. Paske sonj sa zanmi sa voye ban mwen an, se yon ka pèdi li ye. Gon ka pèdi anba live la. Men pou Bondye pa ka pèdi. Ann tande yon temwanyaj. Kounye a yon moun voye ban mwen. Konnen paske nou pa abitye pale, men m toujou konn ap swiv ou fè live bagay sa yo. M ap swiv gwo travay ekstraòdinè w ap fè a. Menm si posiblite poko pèmèt mwen menm m fè jès pa m avèk travay w ap fè a, m poko petèt si m p ap janm kapab m ka Apre m pral pran apèl. Vit swiv travay ou fè a de prè e m renmen sa anpil. Bon, se pou la premyè fwa, mwen se dòmi m ap dòmi wi, m ap dòmi epi m wè nan dòmi an se m fè rèv sou ou, rèv ou fè sou ou a se pa move, men nan ki sans se tankou m te ka di w se yon moun paran ki gen yon timoun. Tande wi. Se yon moun ki gen yon timoun, yon moun ki timoun, men tankou moun nan manman ale chak kote l ale avèk timoun nan, li pa, kòmsi y ap di, yo pa wè sa l gen yo pa bay. Kounye a la manman ale, yo te konn fè sèman, fè konnen timoun nan pa gen anyen, bagay sa yo. wè nan dòmi an, ou pran timoun nan, ou menm ou di, ou menm w ap trete timoun nan, w ap montre sa li ye. Epi efektivman ou bay li, mwen tankou pran pri yo bay, epi lè m gade w ti men li rive li. Epi mwen timoun nan tankou yon gran mawo sou li lè w leve. Epi mwen menm se premye moun ki bese m gade, lè m gade pa anba nan bò dèyè timoun nan tankou se yon ti chèz ki anndan timoun nan. Ah, si gen moun anba live la ki gen yon ka grav, pote li nan zòn pa fè. Mwen m di nou isi a la pa yon blag. Si n panse aksyon de gras la ki sot fèt la, e yon engredan, sa se ou menm ki pral konnen. Ban m leve men m anlè, mete kamera a sou mwen. Ti gason. Si m leve 20 moun nan live sa li, m pa konn kisa yo genyen, m pa konn ki pwoblèm yo genyen. Men m mande w pou beni 20 moun k ap ede m kòmanse ak konstriksyon sa. Senyè, demen se n ap kòmanse achte siman, n ap kòmanse achte sab, ranblè. Demen se n ap kòmanse yon gwo acha. Senyè, 20 moun sa yo, 20 premye moun sa yo, avan espas sa fini la, deklare epi yo pou temwanyaj vivan nan live la, o non de Jezi. 20 moun rele m kounya la paske m pral remèt gran frè la talè la. 20 moun rele m nan live la la, 20 moun. Yes, lage yon 100 dola pou m ka kòmanse travay sa pou. Ok, lage yon 100 dola, 20 moun m ap pran la, 20 moun m pap pran plis. Yes, epi moun ki gen timoun ka pèdi a, pote bay Jezi. Lè m di bay Jezi, e pa mwen menm non, Jezi ki anndan moun nan. Ok, yon moun ki gen yon ka grav. Ok, e ban m pran, m pral fè premye apèl, m ap di moun yo rele m kounye a, paske li manke 4 minit, men m pa ka si m prale a 15. Sa vle di nan 10 minit, m byen pran 20 apèl. Ann ale, ann ale, ann ale. E pa travay pa m li ye, travay Bondye. Ok, nan 10 minit, men m bezwen pran 20 apèl. Ou menm ki pa konn kijan pou rele m, moun k ap rele de etaj. Ban m montre moun yo pa EVB pa ki mwayen. Ou pa sou paj ou w ap gade live la. Ok, lè w rive sou paj la, kote ki make WhatsApp la, w ap depoze men w sou li. Egzanp, wè, men ni, wè, ou depoze men w sou li. Epi ou tou moute sou WhatsApp Fredrickson. Epi ou fè apèl la. Byen fasil. Rele m kounye a, si w vle patisipe. Ok, si w vle patisipe nan 20 moun sa yo. Yes. M te di nou sa, Bondye gen gwo temwanyaj l ap bay atravè sa. Epi si gen moun anba live la, e kòm nou pral mete yon nòt deyò, nou bezwen pwofesè ki tèlman moun ki tèmine etid yo, ki konnen yo gen kapasite pou ansenye, e fò nou gen papye paske lekòl la li legalize. Ban m raple sa. Alo, Bondye beni w. Bondye avè w. Yo voye yon jijman ban m, m al pase devan jij. M mande l mete pou mwen al chache ti gason an pou mwen. E m gen yon timoun ki pa janm ka aprann lekòl, li pa janm etidye, li pa janm rete la, e zewo l ka bay. M mande nou, lafanmi pase, m mande lafanmi pase. Dakò, men pa gen pwoblèm. Ke Bondye pran sa an chaj. Ke Bondye reponn prezan pou ou nan jijman, o non de Jezi. M pa gen skacha non, ebyen se Marchel m ap voye sou bagay la ba ou. M pa gen skacha non, sa nou di a. Ah, Zelle avèk cash la, ban m enfòmasyon. M pa gen Zelle, m pa gen Zelle. Non, m pa gen Zelle non, m ap fè l sou li a voye ba ou. Ah, men dakò. Ban m voye enfòmasyon pou ou. Dakò, se ban m voye enfòmasyon pou ou. Ban m bon dezyèm zanmi, 20 moun m bezwen la, vit, vit, ann ale, Bondye beni w. Wi. Li wi. Ki bò w ye frè m? M pa tande zanmi an. Alo, sè pa m nan, Bondye avè w. Ah, men dakò, Bondye avè w, sè pa m. Yeah. M di nou e pa yon jwèt travay sa ye. An mwen menm, mwen m ap di sa la, an pou Bondye pafwa, hey! Pou Bondye anndan aksyon de gras sa la, pou l pa ta bay temwanyaj, wè. Avè di menm, Bondye sa menm 24, menm 24 èdtan bagay la pa pran non. Alo Bondye beni w. Ann ale, ann ale, ann ale, ann konstwi espas sa. Alo Bondye beni w. Wi, mwen apèl la te konte mwen pa t avèk sa. Dakò, Bondye avè w frè pa m nan. Pase nan zèl la, kite non pou nou. Dakò. M p ap pèdi tan mwen menm. M p ap pèdi tan. Depi w ap gade mesaj Dady Frèson nan 20 moun nan 100 dola, apati de demen la pou nou kòmanse achte bagay pou nou bagay anndan la. Please. Please. Epi ke w se next moun k ap vin temwanye la. M pa konn ki plan ou gen devan Bondye. M deklare w se next moun k ap vin temwanye la. Anpil moun ki malad yo pa konn sa. Dam nan di yè swa, yè swa wi. Ban m pase bagay sa ankò pou m tande. Pase lè m ap pran san m tande temwanyaj sa m sezi. Yè swa dam nan wè li rann. Tande wi. E fab li ye. Tande. Tande. Yè swa m wè Letènèl fè m vomi yon gwo poupe. Lè m wè m wè yon fi m ap pale fi a di konsa ou malad ou bagay kounya m di m konnen m malad wi kounya m gade m wè m ap vomi m tankou m ta vle vomi m al vomi m pran yon poupe twal anndan bouch mwen m di se gras Bondye m di fò m di w sa paske m te mete non mwen avè non fanmi pou mwen nan aksyon de gras la. Se yon jwèt li la. Se yon jwèt li ye frè pa m nan. Bondye ap fè afè l anndan travay sa la wi. E pa yon jwèt travay sa ye. Ann ale, ann ale, ann ale. M bezwen lòt zanmi ankò k ap sezi benediksyon li. Lòt zanmi k ap pran benediksyon an pou fè sa. Sa m ap tande la, sa m ap gade la, m pa ka rete san m pa lage 100 dola pa m. Moun ki sou zèl yo, rele m sou. Moun ki sou zèl yo, rele mwen, di m Fredson, e mwen menm m ap pran benediksyon mwen avèk sa Bondye mete nan men mwen. Rele a sou Yes. Mezanmi, moun ap rele m pa wè sa non, moun ap rele m pa wè sa mezanmi, men moun yo ka fache wi. Alo, Bondye beni w. Bon travay. Wi. Epi m alo a sou. Bertine. Gen de timoun m ap fè w fon priyè mwen pou yo silvouplè. Voye non mwen. Ok m ap voye non yo epi m ap jere w sa nan zèl. Pa gen pwoblèm. Bon travay. Men mezanmi, e pa vann n ap vann priyè. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Ann ale, ann ale, ann ale. Action de grâce à l'Éternel pou nou fè anndan la. Alo, Bondye beni w. 20 moun, 20 moun, 20 moun. Ou menm tou sa va. Ki rele, ou rele, di m voye 100 dola pou Bondye beni w, di m pa bezwen site non an nèt, di premye non, di dezyèm non, di, di. Dakò, sè pa m. Bondye avè w. Ke l kontinye beni w davantaj. Dakò. Bondye avè w, dakò. Dakò. Ede m achte siman, ede m achte fè, ede m achte siman, ede m achte fè, please. Apati de demen la, e n ap kòmanse wè bagay ki kòmanse ap achte anndan la. Ann ale, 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 ann ale. Si gon moun ki gon timoun nan ou ka pèdi l, ou mèt rele. Ok, anben pa gen pwoblèm. Sipòte nan zèl la, li remèt Bondye dosye a. Ann ale, ann ale, ann ale. Yes, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Sa k ka rele, rele, di frè se bon, mwen menm m ap patisipe. Avèk sa Bondye ban mwen. Bon moun ki lage sa l ap lage a nan zèl la, ke Bondye kontinye beni w davantaj. Rele m, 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 rele m. Yo fèmen. Yo fèmen la. Èske nou gen lòt zanmi ankò? M pral ale la, li 3, m pral ale 7 minit, m prale, m pral a 10 pou 9 MDS. Si pa gen, m ap oblije ale. Si pa gen, m ap oblije ale. Rele m pou pran benediksyon, souple. mesaj. Li rele m di kote m pase M gentan sot pase mizik lan deja mezanmi. M pa t tande, m pa tande. Paske yo gentan pase mizik lan deja. Mezanmi rele pou nou sipòte nan fason pa nou mezanmi. Nou konn travay la se travay nou li ye. Se travay pa nou. Ann ede mezanmi ann ede. Anpil moun ap di live la ap kole. Yo zèl zèl la li pil. Ann ale mezanmi ann ale ann ale. Rele bay sa w kapab. Li mèt e 10 dola w lage. Bondye beni w. Li mèt e 5 dola nan fason ke w kapab. Se jès lan ki konte. Mèsi anpil. Ann ale se nou gen lòt moun ankò k ap rele. Mezanmi please rele. Pran benediksyon mwen mezanmi sa. Alo Bondye beni w. Roody. Frè m nan. M di w mèsi anpil pou bon travay sa w ap fè nan peyi a. Nou bay Bondye glwa frè m. Wi, alò mwen menm m pa gen 100 dola non, vandredi si Dye vle m ap ka sèvi w 50 dola. Pa gen pwoblèm frè pam. Na, n ap talk. Dakò, mèsi anpil. San pwoblèm zanmi m, san pwoblèm. Dakò. San pwoblèm, n ap tann lòt moun toujou k ap pran benediksyon yo. Yeah, nou manke 3, 3, 3, 3 minit. Si petèt pa gen moun, e si gen moun k ap gad live la, menm si w t ap gade pita, ou ka rele mwen. Menm si se ta pita w ap gade, ou ka rele mwen di frè Christophe mwen menm m ap sipòte. Ok, pou ede nou fè espas la. E ann nou mete moun yo anndan. Nou mete moun yo anndan. Èske nou wè yo anndan? Bondye mwen vi blan pa Men èske nou wè anndan mezanmi? Sa espas yo. Sa espas medam yo. Wi, n ap mete anlè tout wi. N ap mete anlè. N ap travay sou sa. Travay sou anlè a. Mèsi. Mèsi tout moun ki t ap gade. N ap ale demen se. Bon, so la m sot ba nou gade. Epi koute, frè Luckson pa fè moun ki te live e ki t ap eksplike nou guys, jan m te di nou li an, ke genyen nan timoun yo ke nou pral pa wè ankò sou rezo a. Gen nan timoun ke li di nou pou nou tou pwofite gade yo, tou pwofite gade yo paske genyen nan yo nou pral pa wè. E frè Luckson tou fè nou konnen ke li bezwen sipò nou pou konstriksyon kote medam yo ye a, e li vle fè l bèl menm jan avèk kote ke mesye yo ye a. Bon, mwen menm, daprè mwen menm, li te sipoze fè kote medam. medam yo ye a bèl anvan pa mesye. M konnen gen de moun ki ka pa aksepte sa m di yo, men yo toujou di les femmes d'abord. Sa vle di medam yo te sipoze gentan pi konfòtab anvan ke mesye yo. Antouka guys.